Ou se fanatik Poupy 509, w ap fè yon videyo ou bezwen pran yon vwa nan lòt videyo pou met ladann. Alò ou bezwen yon telefòn pou w ap pase son an nan lòt videyo a pou kole l bò pa w la pou pran son an. E ou pa vin pote m plent pou sa. Vini m moutre w avèk aplikasyon CapCut la sèlman kòman pou fè sa. Kòman pou pran ti vwa k ap ri pou met nan videyo pa w la san w pa bezwen lòt telefòn pou itilize pou kole l pou w ap fè l tande vwa a pou w anrejistre l. Non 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 non. N ap nètman pran son an nòmal nan lòt videyo a epi nou plake l sou pa nou an. Vini. Depi sa, gade, whatever pwoblèm ou gen an lè w ap travay videyo, vin pote m plent nan yon kòmantè. Epi gade, ou menm ki poko abòne, abòne, like epi kite kòmantè pa w, kite avi pa w pou di m kòman w santi travay mwen yo rive sou ou. Ann al travay. N ap kòmanse travay, n ap klike sou CapCut jan ke m toujou di nou l lan. Lè nou rive sou CapCut, n ap klike sou nouvo pwojè ki se New Project. Fò m ban nou l an anglè tou guys, ou konprann? Lè m rive la, m ap chwazi videyo m pral gen pou m travay sou li a, ki se videyo sa. La w ap wè kote m ap danse, sa se videyo m filme l konsa. M pral retire ti son ki anba l la pou m ka ajoute son m gen pou m ajoute a. M ap prale anba adwat telefòn nan kote ki make ajoute a pou m ajoute l. Ok. Lè m fin ajoute l konsa, mwen menm ki pa vle son ki ladann nan, m ap klike kote ou wè ti ba blan anba a la a, m klike sou videyo a, m ap chache kote ki make volume. Men li anba ti ba blan an, m klike sou volume epi m desann volume nan, m retire son sa paske m pa bezwen l. Ok. On bagay trè rapid. Kounye a lè m rive la konsa, kisa m ap gen pou m fè? M pral chache kote ki make son. Anba agoch telefòn nan, bò kote ti sizo ki make modifye an, m ap klike nan son. La, lè m tounen, lè m fini ankò, menm kote a, mwen wè kote ki make son, m ap reklike sou son ankò. L ap vini avè m la. Kounye a nan pati sa la a, w ap wè Energy Hip Hop Christmas. Anba, w ap wè li ban m 4 opsyon. Nan 4 opsyon an, m ap klike sou dezyèm opsyon sa a. W ap wè l vin tou de blan. Kote ki make contenu d'audio a, sou contenu d'audio, m ap klike ladann. Kounye a l ap vin ban m opsyon sa yo. W ap wè kote ki make extraire le contenu d'audio de la vidéo. Ok, m ap klike sou extraire le contenu d'audio de la vidéo. Konsa, l ap voye m la nan folder m kote m gen videyo yo. Kounye a mwen menm ki bezwen pran yon son nan yon videyo, m gentan konnen ki videyo ki gen son an m bezwen an. Ok, m ap klike sou videyo a ki se videyo sa, epi m ap klike sou extraire et ajouter le contenu d'audio. Epi m klike la. Kounye a la, la m gentan fin pran son an. Men, pou jwenn son an, fò w konnen kote. W ap prale anba kote ki make extrait le contenu de la vidéo, w ap pran premye son an. Tande? W ap klike sou ti siy plis lan. Tande? La pou tande l si w vle. Men, pou ajoute l, w ap klike sou li. Konprann? W ap nèkman klike sou li. La, wè, m gentan fin ajoute l. Si m ta di m vle fè w tande l la a kounye a la, w ap wè, si m ta di m bezwen fè w tande l, m ap nèkman fè sa. La, w ap tande l. Ok, videyo m nan te gon ti jan pi long. La, pou m moutre w wi, si m vle koupe videyo a, m ap klike sou videyo a, epi m ale m klike sou divize, w ap wè, m ap koupe l. Pati sa, dènye pati a, m ap retire l. Ou wè l? M retire l. Si m vle ale nan son an tou, pou m retire bout nan son an, w ap wè son an parèt anba. W ap wè son an parèt anba an ble. M ap klike sou son an. M bezwen koupe bout ladan l. Just pou m moutre w wi. Si m bezwen koupe bout nan son an, m ap klike sou divize. Epi, m ale m mete l nan pati m bezwen lan. W ap wè kote m ap avanse ti ba blan an. M mete l nan pati m bezwen lan. E m tounen m klike sou divize. Si m ap di m ap jete ti pati sa w wè an blan an sèlman. Epi gade, m klike sou siprime. Ou wè? Pati sa vin ret a vid. Guys, m di n sa deja, whatever pwoblèm nou genyen, tande, whatever pwoblèm nou genyen avèk CapCut se vin pote m plent, kite yon kòmantè, vin pote m plent sèlman epi m ap reyalize l pou nou. Ann fè yon ti play ankò pou wè. Tout bagay tèt frèt wi guys, antouka, m p ap rete. E pa bliye ou menm ki poko abòne, abòne, ou menm ki poko fè pati fanmi kay la, envite kèk lòt moun, like, kite kòmantè nou pou di m kòman kontni yo rive sou nou. Mèsi! Se te avèk nou, Poppy 509, yon lòt fwa, pou yon lòt videyo guys.